Hola hola se Keke, byenvini nan epizòd Fouti Fanm. Jodi a nou gen Ayiti ki pral jwe fas a Ekòs, premye match mondyal la pou Ayiti. Nou a 5 èdtan de match la la aktyèlman nan moman ke m ap fè videyo a. E m ap fè videyo sa paske m gen 2 kesyon k ap pede tounen nan tèt mwen. L anpeche m dòmi, l anpeche m manje, l anpeche m respire menm. 2 kesyon sa yo pèmanan nan tèt mwen. Premye an se, èske Ayiti ka bat Ekòs? E de tanzantan, refleksyon se wi nou gon chans, wi nou gon chans, wi nou gon chans. Men l vin avèk yon dezyèm kesyon ki fè m ap reflechi pandan plis ke yon semèn, se kisa pou Ayiti fè pou l bat Ekòs? E m sur ke anpil nan nou ap poze tèt nou kesyon sa, so m ap vin avèk kèk repons pou nou. M pa pese tèt li fòm se pwòp bòs mwen. Si m toutan m se lajan m pa gad pòch mwen. Antre nan trap san practice. Premye bagay la, se pou n bat Ekòs, pou n gon chans nan match sa, m di l plizyè fwa nan lòt videyo, m ap redi l ankò paske l trè enpòtan, fò n pa bat tèt nou. Pa bat tèt nou vle di, antam de match la, fò n konsantre, fò n fokis. Nou pa gen dwa bay Ekòs avantaj la bonè. Bagay ki rele pran gòl nan 10 premye minit, 15 premye minit yo, nan premye mitan, nou pa gen dwa erè sa yo. Fò n vrèman konsantre. Dèfwa seleksyon gen pwoblèm pou l antre nan match. Fò antam de match nou pafè. Fò n vrèman fokis. E pa bat tèt ou al vin nan yon lòt bagay ankò ki se bagay ki rele pou n konstwi avèk defansè santral yo, pou n konstwi de dèryè, m konn seleksyon renmen jwe, eksetera, eksetera. Men jan w ka wè l fas a ekip nan match Afrik di Sid fas a ekip Meksik la, sa ka mete w an danje. So si n ap konstwi, si n ap pran risk sa pou n konstwi, fò risk sa vrèman, fò risk sa vrèman kalkile, fò n vrèman presi. E si nou konnen nou pa gen garanti presizyon sa, nou konnen nan ti jan strese, gen nè yo ki la, gen presyon ki la, nou pa vrèman vle pran chans sa, ann jwe long bal. E se la dezyèm pwen an vini, Frandy Pierrot. Frandy Pierrot vrèman trè enpòtan pou mwen. Sa se kle match la. Paske jan m te di l plizyè fwa deja, Frandy Pierrot chanje vizaj seleksyon nasyonal ayisyèn nan. Nou menm nou se yon ekip ki renmen jwe foutbòl, sòti avèk defansè, sòti balon pwòp, eksetera. Men lè w gen Frandy Pierrot sou teren an, Ekòs pral vini, paske match sa se yon match yo pa gen dwa a erè nan match sa. Sa se match ke yo sipoze bat la pou yo gon chans pou y al nan dezyèm tou. So y ap vin a presyon, y ap vin a pressing, y ap vin a kous sa yo, eksetera. Y ap vin met presyon sou ou. So w ka jwe balon long paske w gen Frandy Pierrot. Sa l vin fè, li vin chanje fizyonomi match la. Match la pa vin yon bagay teknik ankò, li vin yon match fizik. Kounye a, ou kreye kisa yo rele 50-50 sa, ant Frandy Pierrot avèk defansè yo, ant atakan ayisyen yo avèk defansè yo, ou bay jwè yo yon chans pou yo batay. E chak fwa w fè yon long bal, Frandy Pierrot genyen duel la, kisa l pèmèt? Li pèmèt ou 1, ou bat presyon ekip Ekòs la, so w retire tèt ou de danje a, e 2, li pèmèt ke blòk ekip ou monte. So Frandy Pierrot kenbe jwèt, genyen duel li, pivo, valiz nan do l, epi l fè ti remiz lan retrè pou Danley oubyen Bellegarde oubyen nenpòt kiyès k ap nan milye teren an, tout blòk ekip lan monte, kounye a nan plas ke w lan kan pa w avèk Placide k ap eseye fè yon pas danjrez pou Bellegarde anndan teren an kote w ka pèdi l, si w pèdi l ou pran gòl, ou nan mwatye teren ekip advès lan e kounye a w ka kòmanse faz de posesyon. Ou fòse yo rekile, ou fòse yo defann, epi w ap jwenn ritm avèk balon. Ou fè pas, ou fè yon dizèn de pas, yon kenzèn de pas, sa w tande a piblik yo a kòmanse strese, yo kòmanse strese, yo kòmanse ap kouri dèyè balon, epi nou menm n ap antre nan match. Paske lè w antre nan match konsa, pita, nan 35èm minit de jeu, lè y ap vin avèk yon ti pressing, lefèt ke teknikman tout nèg gentan nan match, mantalman tout nèg gentan nan match, li pi fasil pou bat pressing yo an. Frandy Pierrot, trè enpòtan. Duel 50-50 sa yo, trè enpòtan. Dezyèm balon yo, trè enpòtan. Nan tout detay fizik, tout detay sa yo, fò nou bat ekip Ekòs sa, si n vle gen yon chans nan match sa. Sa vle di, duel 50-50 sa yo, jan m sot di l la, avèk dezyèm balon yo. Lè yo gen yon duel, kout tèt, boul la rive nan milye teren an, premye nèg ki sipoze sou balon an dwe yon Ayisyen jodi a. M pa care sa k ap pase, premye nèg ki sipoze sou balon an, kisa l dwe ye? Yon Ayisyen. Tout balon yo, balon Ayiti. Ok, ou ka santi ke Keke kòmanse ap eksite l, match la prèske rive, chè de poul ap monte sou po m, mayo m gentan la, m kòmande nouvo mayo yo, m pa ka tann yo rive, bon, ok. Twazyèm pwen an, se pral kout pye arete. Ekòs se yon ekip ki trè fizik, kònè yo pral trè enpòtan, nou wè l nan match fas a ekip perouvyèn nan, nou gen difikilte pou n defann yo, so li retounen sou premye pwen an ki se konsantrasyon avèk fokis, fò n konsantre, fò n fokis pou n defann kout pye arete sa yo. E l ale dè de kote, lè nou gen okazyon kout pye arete pa nou yo, fò n byen negosye yo, fò n met balon anndan surface de réparation. Nou gen de jwè de gran gabari, nou gen de gwo gason, met balon anndan surface de réparation an. On lòt bagay ankò, touch. Pou mwen, touch, sè jou si se kout pye arete ke l ye. Nou ka wè l lan premye match la. Ki premye match li te? E pa t premye match la. Kore fas a Repiblik Tchèk. Premye gòl Repiblik Tchèk la sòti sou yon touch, yon long touch, boul lan rive anndan surface de réparation, kout tèt. Touch sa yo, ankò yon fwa, se yon lòt manyè pou n met balon anndan surface de réparation. Met balon anndan surface de réparation, fè jwè yo jwe pivo, kreye okazyon sa yo, met presyon sou defans ekip advès lan. E youn nan lòt pwen ki pral pi enpòtan pou n bat match sa jodi a, lè w fin, ou disipline, ou byen defann, ou pa bat tèt ou, ou pa fè erè, ou vrèman presi lan sa w ap fè a, ou pa pran risk, kounye a objektif lan se bat match la paske w konnen si w pa bat tèt ou Ekòs pa ka bat ou, pou bat match la kounye a, fò w pran inisyativ, inisyativ avèk balon, fò w pran de risk, risk kalkile, kontwòl oryante vè lavan avèk milye teren nou yo pou l bat yon pressing epi kreye siperyorite nimerik. Lè n jwenn yon kontratak sou kote dwat la avèk Casemiro oubyen Didson, lè w gen 1 kont 1 sa a, se pa ann fè bak, non, se atake 1 kont 1 sa, vrèman pran inisyativ la, pran risk yo. Nan match fas a Nouvèl Zeland, plizyè fwa nou wè eksperyans pran inisyativ sa, pran responsablite la balon pou l atake yon espas, pou l fè de pèse, risk sa yo pral pèmèt ou kreye de okazyon. Ok? Sa e te ide ke m rive jwenn pandan m t ap reflechi kijan pou n bat ekip Ekòs sa. Si w gen plis bagay pou ajoute, pa ezite ajoute l nan kòmantè lan. Mwen, pèsonèlman, m vrèman panse ke seleksyon nasyonal la gon chans pou n bat Ekòs e match sa vrèman trè enpòtan paske match sa pral dikte, match sa pral dikte kisa pakou nou pral ye nan mondyal sa. Si n bat match sa, nou prèske gon pye nan dezyèm tou lan. Pwonostik mwen pou match la se 2 1 pou Ayiti. M wè yon viktwa de seleksyon nasyonal ayisyèn nan, kisa w wè ou menm? Di m sa w panse nan kòmantè yo. Pa bliye abone, pa bliye kòmante, pa bliye like videyo a, pa bliye pataje l. Hola hola se te Keke. Tchaw tchaw. M pa pese tèt devan m se pwòp bòs mwen. Damn gad vi w atè. Si m toutan m se lajan m pa gad pòch mwen.